E pou m ta kontwole konbe ka kidnapin Lamò fè, Bawon Laplèn, fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. Retounen di sa w di a. Fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. M kidnape anpil moun e tout moun konnen m kidnape anpil lòt nasyon tou. Ou wè sa m di w la? Mwen menm sa m fè, Bawon Laplèn pa konn kache di l fè l. E sou la. M pral di w, gen sa ki vin se koz nan peyi a e leta peyi nou t koz. Ki Nan listwa kidnapin Lanmò 100 jou ap fè, ki pi gwo kidnapin ou reyalize nan vi w? Ki pi gwo kidnapin m reyalize nan vi m? Ok. M te kidnape 17 misyonè ameriken. Pandan m kidnape 17 misyonè ameriken, kòmsi tout moun konnen, gen bagay tou m pa pral di, pase e moman pouvwa m lan tout moun konnen l. Moman pa t pouvwa m lan tou m kwè tout moun konnen l. Ou konprann? E depi w gentan la, gen chay fò w pote l. N asime reskonsabilite nou. Ou la? Men, e aktyèlman, si e te Lanmò 100 jou sa, e pa konsa sa t ap fèt, e pa konsa l t ap pase tou. Kòman eksplike sa? Ou kwè m ka bay plis detay sou sa? E paske m sonje granpapa m toujou konn di valè t pa mèt. Èske w konprann? Ay men menm, m gentan rele Lanmò 100 jou, m pa gen lebra pou m desann ba pèsòn. Ay m gentan ba yon laplèn deja, e yon jou w vini, yon jou w fèt, yon jou pou w ale. Ay mwen menm, m vin jwi, jou m dòmi m leve a, m konte l. M pa bezwen konn lè m prale a. Gen yon youtubè ki te sot Etazini pou vin fè entèvyou avèk Lanmò 100 jou, se enfòmasyon sa ki te sikile, Lanmò 100 jou te kenbe l. Aprè ou te fè yon videyo, bay nasyon an plis esplikasyon, kòman, poukisa ou te kenbe l. Youtubè a e mwen te kenbe l. E poukisa ou te kenbe li, kòman sa te fèt. Pase m konnen, pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa. E sou la. E pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa m wè youtubè a kòmsi ap pase sou teritwa a pandan peyi bloke, anwo pa moute anba pa desann, epi m wè l ap pase m kenbe l. San envitasyon. San envitasyon, san yon kout apèl. M konnen si l ta pral ka yon alye, alye a t ap rele m dabò, m gen tèl moun k ap pase sou teritwa w. Epi m pa jwenn okenn apèl. M kenbe l. Pandan m kenbe l, epi m gon frè t vin rele m, li di m konsa e kote li ta prale bay, epi m fè videyo avè l, m voye l ale. Ki pi gwo kòb Lanmò 100 jou rantre nan kidnapin? Ki pi gwo kòb? M pral di w yon grenn bagay. M pa pral retire tèt mwen pou m di m pa t konn fè kidnapin. Tout moun konnen kidnapin pa peye monnen. E tout moun konnen tou kòmsi ou ka kidnape yon moun ou ka pral fè 10 milyon dola epi yon zanmi rele w ou voye l ale. E sou la, a ou pa ba kòb la premye plas nan vi w. Respè a konte. Men kòmsi, bon, kòm rezo ap kouri rimè, malpas bloke, m pa. Nou pa rive sou sa. 11 an, tande, 11 an gang. Si m pa ta gen kòb, m pa t ap genyen ankò. Si m pa t gentan fè yon siksè, m pa t ap gentan fè l ankò. Ou konprann? Kounye a la ou di konsa ke Lanmò 100 jou pa fè kidnapin ankò. Ok, m pa fè kidnapin ankò. M pa toujou byen viv, m pa toujou byen manje. Ki rezon ki fè w pa fè kidnapin ankò? Ok, ki rezon? Èske se paske w wè pèp la soufri twòp de kidnapin nan? Non, e pa rezon pèp la soufri twòp nan kidnapin nan, bon m di w. Pa gen sa yon moun ap fè ou pa ka kite l. E desizyon w. M ka jis wè kòmsi m vle lakay mwen reprann, gon pakèt moun kòmsi kidnapin nan m pa konn kidnape moun lakay mwen. Men kòmsi lè emosyon kidnapin nan, moun lakay mwen vin pè yo dezète, gen moun ki gen kay yo e nan fèm y ale. M chwazi di. Valè gwo bout tonton a vès ki gen vès sou do yo ki te konn fè kidnapin kounye a yo sitwayen pezib, sitwayen avize. Pa gen kesyon sou sa? Mwen avanse. E pa m mèt avanse. Wi, lè w di sitwayen avize. Valè sitwayen a vès ki konn fè oto kidnapin, epi kounye a pa loje si katamwa, peyi a gen twòp gang, li gen twòp sesi. Nou pa janm konn sa yo tou. Tankou kiyès? Ah e pa tankou kiyès. E si nou poko janm tande kòmsi nèg a vès yo e yo t pi gwo vòlè. Se enfòmasyon nou tande sou rezo, enfòmasyon nou tande wi di. Men jodi a, lanmò 100 jou li menm, li avre ke men kiyès li ye. Se sa koz nou poze lanmò 100 jou kesyon. Bawon plenn bra kiyès an fè vre. Men si lòt moun yo pa avre ke men kiyès yo ye, nou pa ka rantre nan sa. N ap pale dirèkteman avèk lanmò 100 jou. Pa gen moun ki konn fè yon bagay ki pa ka kite l. M pran desizyon m pap fè kidnapin ankò. Lè w pase kwadèboukè w ap wè yon lòt kwadèboukè. Moun mache ke lenpòt lè, pa gen nèg ki ka vin piye. Epi m tounen di l, si leta peyi m vle fè m tounen ladan l, lè m ap tounen ladan l, anvan m tounen ladan l, m ap ba yo, m ap ba yo yon ti bout videyo, m ap di yo m tounen. Pa gen anyen m konn fè an kachèt. Lè kòb ou afebli kòman? Lè kòb mwen afebli. Bon ou konnen. Pa gen moun ki pa gon feblès. Gon tonbe, gon leve. Paske lè tanbou ap pran bagèt li do pinga bitay, pinga bitay. Men m pa rete kwè sa li mèt te nan 10, 15, 20 tan ankò non. Afebli a. M pa rete kwè sa. Mwen m pa gen mo ankò non, e non m ap tann pou m ba nou repons. Lanmò 100 jou travay anpil, li konsève kòb li. Bon. M pa rete fin di sa, paske kòb mwen pa gen bouda chita, kòb mwen e pou m ede ti malere, ti malerèz, moun ki pa kapab, moun ki ajen, ki pa ka travay ankò. Ay menm kòb mwen antre soti l fè. Ay m pa gen kòb kòmsi pou m met pouri lakay. Kòmsi menm jan nèg sa yo ap manje lajan peyi a, ap kraze, ap brize, ba Kenya pil lajan vin fè kaka, vin fè makak, kòmsi pou di ni 10 ni dat, m pa gen kòb mwen pou sa. Nou va rive sou sa. E èske lanmò 100 jou sa ka sa konn rive li kidnape moun nan epi lave tiye moun nan? Non. M poko ba moun 2 pèn alafwa. Lè fini bon m di w grenn bagay. Gen sa y ap repwoche m de rezo a. Si w vin lakay mwen, devan popilasyon lakay mwen, ou relache mo sa a, ou ka menm rive pran kou. Pase pou pèp lakay mwen, m se yon sitwayen pezib. M konnen rezo a gen moun ki pral kòmante sou sa. Lakay mwen, m se yon sitwayen. E pa pè moun yo pè lanmò 100 jou? Pè lanmò 100 jou. Eskize mwen, m bon sèvè. Pè lanmò 100 jou. Non. Pa gen moun ki pè lanmò 100 jou lakay lanmò 100 jou. Tout moun se lanmò 100 jou. M kwè m kwè kòmsi Jo ka ba ou kèk bagay. Sa vle di, ou poko, ou vle, ou di nasyon an, ou poko kidnape yon moun pou pran kòb la nan men l, epi pou tiye l. Pou m tiye l, non. Moun nan mèt ton gratè m pran m tiye l imedya. M pa fè moun nan ban m kòb la epi m tiye l. E tout moun konn sa tou. Epi lè Lamò 100 jou te konn fè kidnapin, kòmsi mande pandan Lamò 100 jou konn fè kidnapin konbe moun ki sèvi kòmsi ki resevra vyòl. Kote yo mete l la pa gen sa. Gade, e pa egzanp, yon moun gen dwa pase epi yo kidnape l. Men Lanmò 100 jou kote chita nan natal li a, li gen dwa pa konn tèl moun ap pase. Kòman w fè gen antèn sou moun nan? Kòman w fè konn moun sa ap pase pou arive kidnape li? E Garry Conille ka ap deplase kite lakay li la aktyèlman m di w men Garry Conille fèt ap kite lakay li la. Kòman sa fèt? Kòman sa fèt? Pa konnen. Men sèlman m konnen Garry Conille ka ap kite lakay li, m di w men DG Garry Conille ap kite lakay li aktyèlman. Pou n fin di vèsyon sa a, ki garanti, ki mo, ki mo w ap di pèp la pou yo kwè ke lanmò 100 jou p ap kidnape yo? E grenn mo m ap di pèp la, sa m renmen a tèt mwen, epi sa m renmen nan pèp la tou kòmsi yo toujou konnen depi Lamò 100 jou di yon bagay mo a respekte. Lamò 100 jou pa fè kidnapin. Ok, Lanmò 100 jou ka an afè Lanmò 100 jou l pran w. Ou la? M pa konprann sa w di a la. Lanmò 100 jou pa fè kidnaping. Non. Lanmò 100 jou ka, ou ka an afè a Lanmò 100 jou, ou mèt te nan yon machin ki gen 40, 50 moun, Lanmò 100 jou kanpe machin nan oubyen timoun yo kanpe machin nan, li kanpe machin nan, li di tout moun nan pa bezwen fatige nou non, papa a mande pou entèl, entèl desann vin jwenn papa a. Si w ap jije sou tapi wouj, ou jije sou tapi wouj. Ou la, men kòmsi kidnapin rele pou ap mande moun nan kay ou lajan nou pa nan bagay sa. Wi men depi ou pran moun nan, moun nan pa ka pa gen kòb sou li, li rele pou l rele. Non. Men an afa lanmò 100 jou m pa pran w jis pou nan ap rele moun nan kay ou. Depi w an afa lanmò 100 jou m pran w. Lè yo pale w de tapi wouj. Sa vle di, Lanmò 100 jou pa fè kidnapin pa aza, li fè kidnapin sible, ou vle di m? Non. Lanmò 100 jou pa fè kidnapin, bon m di w. Lè yo pale w de tapi wouj, yo pale w, si yon moun an afa Lanmò 100 jou, e gwo zen wi. Lè m di w e gwo zen an, e petèt wi pou yo pran w pou w retounen. Ou la? A vle di, Ou ka an afa Lanmò 100 jou m voye dèyè w kòmsi pou gou m pou ide m selon jan m fin jije w m voye w ale men selon tò w tou ou tou la.